tann lè m pral touche 220 mil goud nan sòl la, san manzè pa gen anyen avè m menn, m pete yon tchouboum avè l. Ti John, Ti John, lage kamera! Oh! Sa e pa bòy? Pèp ayisyen nou pral. Gen chan yo konn ba konsa. Nou pral manje tè wi. Oh bòy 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 kote w prale menm? Kilè filme w ap filme m la menm? Filme m ap filme w wi menm. Ki bagay w ap fè la? Ki bagay misye ap fè la? Oh. Poukisa kamera sa menm? Bon mwa malèt panye sou tèt ou kote w prale? Yo monchè frè, e pa bagay pou ta fè ou met kamera sou mwen w ap filme m non menn. E pale avè m monchè. Koze pa pou ou frè m. Wè lè yon nèg ou se jèn gason, w ap viv, fò w konn sa w vle. Pale avè m. Fò m gade, m pa vle pou moun al tande bagay sa pou yo ri m. Men ou vòlè? Se pa vòlè monchè. Mwen menm ki a madanm mwen menn, ou konn madanm mwen menn. M gen 8 an avèk li, 8 an marye, nou gen 3 timoun, 2 tifi, yon ti gason. Nou la, nou ansanm. N ap vire, n ap vire. Ok. Menm kote a nou antre nan yon ti sòl. Oh, se bèl jès monchè. Wi, tande mwen, mwen k ap pale w. Monchè frè m, fò m gade si pa gen moun la, pa gen jan m pa ka di l nenpòt jan. M tann lè m pral touche 220 mil goud nan sòl la, san manzè pa gen anyen avè m menn, m pete yon tchouboum avè l. Enben bon yo limen lanp nan dèyè w. Monchè frè se plan batay mwen m ap kreye. Kisa m yon bèl ti demwazèl tete doubout gwo mouda. Lè m rive sou manzè menn. Talè bòy, talè bòy. Jan w ap di m nan, pa di m e ti dam wouj ki ret pa dèyè a non. Angelica menm monchè. Kounye a m di a fò m kraze manzè. Lè m rive sou manzè, manzè di l ap viv pou kò l. Kounye a la m pran, m pran tout afè m, m pran pòz m fache a madanm mwen, lwa m moute m, m al lakay manzè. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Apèn nou pral gen yon semèn frè, lè m gade men manman l, men papa l parèt lakay la. Koupe sa a mwen tanpri. Oh! E yo vin wè pitit gason yo monchè. Men pitit yo vin wè pitit gason, tande mwen k ap di w monchè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Chak jou manzè e tchwe poul. Kout gwo vyann. Li pap travay, li pa men bagay li wè m li wè m gen kòb l ap gate. Bon dyaspora nan kay la. Semèn pa pase ankò frè lè m gade men grenn li parèt, tonton n kouzin li anndan kay la. Ou fon òfelina. Kounye a ti sak diri m achte pa ka fè m 3 jou. Maten an la m leve. Se, wè lè yon nèg ou se jèn gason, ou pa chwazi e konn kòman w ap mennen tèt ou menn. Ou lage kò w nan envalib, ou kite, ou gen madanm ou, ou kite madanm ou pou w al nan banbòch, m p ap ba w manti kama, kama ap kale w. Sa k pase? Ou di maten w leve. Maten an m wè m leve, lè m gade m wè l di zè l pa fè manje, m mande sa k pase. Oh m pa bay kòb m mande sa k pase. Kot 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 rès kòb la? Tout 220 mil goud la nan men m lage l wi menn, m gintan damou wi frè. E vòlò e! Oh. E lè m gade pandan m kanpe la, lè m gade men pran bagay mwen li pran e bagay mwen voye deyò. Sa k pase? Kòman sa k pase a? M di w bagay mwen li pran l voye deyò, ou mande m sa k pase. E kounya kote w pral a bagay sa yo la? M ap oblije tounen kay madanm mwen frè. Kòman? Kòman? Wi.